Fam TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen nou gon lòt aktyalite pou ou jodi a ki se Wendyy ki fèk lage videyo a avèk tout mizik la ke nou tout tap tann, ebyen nap jwenn link lan anba videyo sa, nap tounen touswit poun ka baw plis enfòmasyon ak plis detay sou nouvo videyo sa, sou nouvo track sa ke Wendyy lage a. Ebyen nap di mèsi avèk tout moun ki sou chanèl la ki toujou pataje ki toujou like ki toujou abòne chanèl la donk mèsi a nou menm se nou menm ki fè Pam TV ki sal ye jodi a donk e poun kontinye avèk videyo ke Wendyy lage a ki se sponsor tit la ki se sponsor e Wendyy ki te pwomèt ke li ap lage yon track ki ap satisfè tout moun pou tout moun ret tann a 3 zè e 3 zè won tout moun ap jwenn sa yo te bezwen an oubyen sa yo te mande a. Ebyen se yon track oubyen se yon mizik oubyen se yon videyo ki pale de sponsor kòmsi ki pale de yon fi ki ap okipe yon gason pandan ke li menm li gen yon nèg oubyen li gen yon bòs kap jere l. Nan videyo a nap wè kote ke Wendyy e renmen avèk fiy la epi san ke bòs la pa konnen e lè bòs la vini Wendyy ap pete kouri lap kite kay la donk se yon track ki gen rapò avèk fi dirèkteman se pa yon track ki gen rapò a ni maladi Wendyy te genyen oubyen ni bif ke l te genyen oubyen ni moun li pale avè yo oubyen l pa pale avè yo ebyen nan moman an nou moute sou YouTube e nou moute sou Instagram tou nou ap gade kòmantè ke moun yo ap fè nou reyalize ke gen anpil moun ki ap di ke se pa sa yo tap tann sa atis la bay moun la sa atis la bay pèp la ki tap tann 3 zè a pou yo al gade videyo a oubyen al tande mizik lan pèp la te plis bezwen enfòmasyon sou rimè k tap kouri sou maladi Wendyy e ke se gen non atis ki site sou sa. Pèp la te plis bezwen yon repons, èske vrèman se Trouble Boy, èske vrèman se jis yon maladi konsa, èske se maji tout bon, ki diferan avèk jan atis la tap tweet la li menm ki tap di ti majisyen ou pral gen pwoblèm tou sa. Donk, lè nap gade videyo a nou wè videyo a nètman diferan pa rapò avèk atant piblik la. Se sak fè n kapab di ke videyo a pa konplètman rive sou piblik la pa rapò a jan ke piblik la tap tann videyo a oubyen pa rapò a jan piblik la li menm te mete l an atant e te enpasyan pou yo wè videyo a. Ebyen se analiz pa nou antanke Pam TV, antanke medya ke nou fè e nou analize chak grenn kòmantè moun. Gen moun ki vrèman felisite atis la, ki di atis la fè yon gwo travay e gen moun tou ki kritike atis la, li di, ki di ke se pa sa yo te bezwen nan men atis la, yo te bezwen yon bagay ki pi dirèk oubyen yon duel oubyen m pa konnen whatever sa l t ap ye a, men se pa yon bagay ki gen rapò a fi a gason tou sa. Donk, pa bliye abòne chanèl la, pa bliye kite kòmantè pa w, kite avi pa w, di kisa w panse ou menm ki gade videyo a oubyen ki poko gade l. Si w poko gade l, n ap kite link lan anba videyo sa avèk tout link MP3 kote w ap ka genyen l pou tande l sou telefòn ou e kote w ap ka gade videyo a tou aprè ou fin tande sa.